E kisa ki, kòm di, toujou kenbe Rose, yon motivasyon? Kisa ki toujou motive w travay, fè sa w ap fè yo? E, gen yon bagay yo toujou di, se dizon yon pwovèb, rat manje kann, zandolit mouri inosan. M pa konn sa non. Ou pa konn tande l? Non, ok. Men se yon bagay m toujou tande depi m ap grandi. E gen yon mizik tou, m pa sonje egzakteman, ki pale de yon bagay konsa. E pitit moun ki gen mwayen oubyen gran nèg la, lè l ap bat kò l, bat kò l, yo di li dezòd. Men lè pitit malere a, yo di li vagabon, li bagay. Donk, yo wè l yon lòt fason. Donk, sa yo, tout sa yo te toujou motive m. Paske lè m t ap grandi, m te toujou ap tande pawòl sa yo. Sa te jis motive m e pou m fè efò ak lavi m, pou m rive nan yon nivo. Paske, ke yon moun vle l ou pa, ou limite lè ke ou pa gen lajan, oubyen gen yon kote, gen yon konesans ke ou pa genyen, gen yon bagay ou pa fè, gen yon etid ou pa fè. Donk, sa yo, kwè m si w vle, ou limite. Donk, poutèt sa yo te toujou motive m pou m ale pi lwen. Paske w ap wè, lè w rive yon kote, se de bagay w ap bezwen. De nos jours, e an Ayiti sitou, se lajan, se kontak. Vwala. Donk, kontak la, li menm li ka vini avèk lajan. Men tou, gen de lajan ou genyen tou, li pa ka fè anyen pou ou. Se yon kontak ki pou ede w. Donk, se poutèt tout rezon sa yo, m te toujou motive, m te toujou vle ale pi lwen, m te toujou vle rive yon kote. Donk, se sa. E, kounye a, e ki valè, oubyen ki mesaj ou ta renmen, sitou jèn k ap swiv ou yo, tire nan travay ou? Ok, e premyèman, sa ke m ta renmen di, se tann lè w. Pa wè, pa gad sou moun. Deja mwen menm m se yon moun konsa, m pa gad sou moun. E pou m di, ah, entèl fè sa, entèl gen sa, fòk mwen gen sa, fòk mwen fè sa. Donk, konnen ke lè w la, li menm li ka rive. Men, pou lè w la rive, se pa kòmsi w pral chita konsa, w di, ok, lè a ap rive. W ap tann li. Non, se met pye w sou tè, travay, fè sa w gen pou fè, epi w ap wè tout bagay ka vini plizoumwen fasil. Paske gen anpil jèn ki echwe, e paske y ap gade sou lòt moun. E si nou konn istwa Asefi a nan mizik Fantom nan, w ap wè Asefi li menm li te yon tifi ki te leve avèk tout valè li, ke paran li te ba li. Men, lè l vin ap gade sou zanmi, ebyen sa ki vin rive l. E w ap wè gen de ka, ou menm k ap swiv moun nan, se ou k tonbe nan tou a. Kòmsi moun nan gen dwa fè tout sa ki hors de, sosyete a pa admèt, anyen pa rive l. Men ou menm ou annik eseye yon fwa sèlman ou tonbe nan tou. Donk sa se yon bagay pou moun nan li menm, ou ka toujou gon moun ou enspire de sa l fè ki pozitif. Men ou menm swiv rèv ou, swiv tras ou, kreye pwòp chemen ou. Pa gade sou moun egzakteman pou di entèl gen sa, fòk mwen genyen l, m pral chèche yon fason pou m genyen l, fòk mwen fè yon fason pou m genyen l, non. Donk se sa ke m te kapab bay kòm yon konsèy. Bon, nou swete jèn yo tande, yo konprann tou. Wi. E ki manje prefere w, Rose? Bon, manje prefere m se diri sòs pwa. Legim ki se yon patrimwàn ayisyen. Yon bon patrimwàn ayisyen. Donk, se manje prefere m. Se manje m plis renmen, satisfè, e legim nan, se sa nèt. Mwen renmen legim anpil, anpil, anpil. Pastan Rose? E, pastan m se, m ka di pou ane a la m fikse objektif mwen, men m te gen lontan m pa t, m te manke li, konbyen jou nan an 2025. Men pou ane a la, mwen fikse pou nan pwojè 2026 mwen, m mete pou m li 12 liv pandan ane a. Donk, m panse ke m poko kòmanse, men m gen pou m kòmanse trè byento la, e nan mwa fevriye a. E m panse pastan m se lekti, sa w ye. Epi avan se te mizik plis ke m te konn tande, depi m pa fè anyen, se mizik, lekti. Bon, se sa. E pafwa seri, gad seri. Donk se sa. Ou konn chante? Malerezman non. Men m vrèman renmen moun ki konn chante. E kòmsi m santi, pafwa m toujou regrèt ke m pa konn chante. Ou pa t aprann chante. M toujou regrèt. M santi si te gen yon posibilite pou m ta aprann chante. E m tèlman medyòk tou, nan sans sa. M ap di èske m ap ka, m t ap atenn yon nivo vrèman. Men m panse ke sa te ka rive. Se eseye dabò. Wi, men m pa konn chante. M pa konn chante, malerezman. Èske wi, m eseye chante, men m pa konn chante. M pa konn chante. Vwala. Rose, Rose bèl anpil. Èske Rose marye, fiyanse, oubyen? Non. Youn ladan yo. E, non. E, m poko marye. M poko fiyanse. Bon, m ka di mwen selibatè. Mesye! Mwen selibatè. Ou renmen timoun? Timoun. Egzakteman, anpil anpil. Se poutèt sa ke mwen gen yon klèb ki mwen alatèt li, se klèb atistik. Ki se yon klèb ki gen timoun ladan l, avèk jèn moun. E yon fason n ap evolye nan menm jan w tande non an, e klèb atistik, n ap evolye nan domèn atistik. Yo gen paj Facebook, yo gen. Wi, yo gen paj Facebook ki se Klèb Atistik, ke nenpòt moun ki vle kapab al gade imaj yo pou yo wè kisa nou fè egzakteman kòm ar. E yo ka swiv nou tou. Ok, mezanmi nou tande. Ok, Rose, èske ou ka pataje avèk nou yon eksperyans ki te deranje w yon kote, men ki te motive w toujou rete moun ou ye a yon lòt kote? Bon, m pa vrèman gen yon eksperyans ke m ka di klèman. Men, sa m konnen, se ke mwen fè des eksperyans avèk zanmi, e sa pa mache. Sa pa mache vrèman. E nan anpil sitiyasyon ke m te ye, m te toujou kenbe orijinalite m. Donk, mwen pa yon moun ki ka, yo ka enfliyanse fasil, nan sans ke si m di m p ap fè yon bagay oubyen m pa vle fè yon bagay, yon moun pral fòse m, fòse m fè l. Donk, se byen, se byen. Donk, m panse ke premye bagay oubyen premye moun ki pou konnen si yon bagay ap bon pou ou, se ou menm ankò. Donk, pa gon moun ki renmen w plis pase w. Deja, ou ka toujou fè yon move chwa oubyen yon move wout e ou pral tonbe nan yon twou epi yon moun di w konsa, ok, si w fè sa, w ap tonbe nan twou wi. Men, se pa paske moun nan plis renmen w pase w. Se jis ke moun nan li gen dwa renmen w vrèman epi li eseye mete w an gad. Men, pou m reponn ou, e pi gwo, oubyen m kapab di pwen fò m, se orijinalite m. Se paske mwen pa swiv tras moun, vrèman. Mwen fè sa ke m gen pou m fè a. Fè sa ke m vle a. Egzakteman. M fè sa ke m vle a. E m fè sa k ap pèmèt mwen avanse a. E youn nan bagay ke m toujou konnen, se ke se mwen ki plis renmen tèt mwen pase tout moun. Pa gon moun ki renmen m pase m. Donk, se sa. Men sa yo, pa rapò avèk eksperyans lòt moun tou w ap rakonte, sa yo toujou motive m pou m avanse tou. Ke de pozisyon ke m pa ta renmen twouve m ladan yo. Donk, sa yo motive m tou pou m avanse. Ok. Anfèt, an nou mande w fè yon bagay pou nou non. Bagay nou pa fè. Kisa? Deja, ou pa chante. E Ti Dave. E, pa Ti Dave non. Dave, sa m ta mande l fè la. Ok, an nou, ban nou yon blag. Blag, mon Dieu. Oh, non, tande, kòm nou nan dwa, anfèt, n ap eseye poze w yon kesyon. Anfèt, kisa bigami ye? Yo di moun sa li komèt yon krim de bigami. Eseye rezime l pou nou. Ok. Bigami li menm se lè yon moun ki te marye yon premye fwa san li pa divòse, kontrakte yon dezyèm maryaj. Donk la, li komèt yon krim ki rele bigami. Paske nan, gen kèk peyi yo aksepte l, yo aksepte yon gason ka gen plizyè madanm. Men an Ayiti, li se yon krim paske yo pa aksepte pou yon gason gen plizyè fanm. Se yon sèl mari, yon sèl madanm. Donk lè, imedyatman ke moun nan, li te marye deja, li pa divòse, li vin kontrakte yon dezyèm maryaj, oubyen si madanm nan pa mouri tou, paske si l te marye, madanm nan mouri, li kapab kontrakte yon dezyèm maryaj. Men si madanm nan pa ni mouri, ni li pa divòse, li kontrakte yon dezyèm maryaj, donk sa li se bigami. Sa vle di lalwa kondane sa. Ah wi, wi, wi. Ebyen, se konsa. Anfèt, mezanmi, fan, se te konsa. Rose, an nou kite kèk mo ankourajman, ban m di, pou motive fanatik yo. Fanatik ou, fanatik, ban m di moun ki pral gade entèvyou a, n ale. Donk, ok, premyèman, m ta renmen bay yon konsèy avèk tout jèn ki ta renmen pou yo, ki ta renmen kreye kontni. Pou kreye kontni, se 3 bagay w ap bezwen. Donk, premyèman, se konsistans. Paske si ou pa gen konsistans, ou pa ka kenbe vrèman, donk, sa p ap mache. Premyèman, fòk ou kapab poste chak jou, pa dekouraje menm lè sa pa mache, jis toujou, toujou, toujou poste. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, w ap bezwen yon telefòn ki plizoumwen oubyen yon kamera, yon bon kamera. Paske sa k fè m di w sa, si kontni an li pa klè, ou konn wè moun nan, gen de moun ki ap fè videyo, moun nan prèske disparèt, ou prèske pa ka wè l. Sa li menm li p ap bay anvi pou moun gade l vrèman. Donk, e twazyèm bagay, se fè yon bon bagay. Donk, eseye antre nan yon sijè ki vrèman enpòtan, bagay k ap enterese moun. Paske toutan sa plis enteresan, epi moun nan ka wè w pi byen, epi ou konsistan tou, donk sa li menm l ap mache. Paske depi yon jèn, se kontni w ap kreye, pa gen pa pèse pou ou. Donk se konsèy mwen pou tout jèn ki ta renmen kreye kontni. Donk se, apre sa, sa m kapab di ankò, se kenbe rèv ou, e konn kote w soti, pa bliye kote w soti, e fè zanmi avèk moun ki gen vizyon. Paske imedyatman ke ou fè zanmi avèk yon moun ki pa anvi avanse, li menm, premye reflèks li se trennen w, rale w kote li ye a. Donk, se sa k fè ou dwe fè zanmi avèk moun ki vrèman anvi avanse. Donk, se sa. Bon, bon, li rete pou nou di w mèsi. Ah bon, e deja, mèsi nou tou. Mèsi Rose, paske ou te dakò. E, lè m di, ou te reponn envitasyon nou pou w pase nan Ann Dekouvri. Kidonk, Ann Dekouvri se yon platfòm ki la pou chèche konnen, ok, fè ti pale ansanm avèk lòt moun, dekouvri kèk zòn tou. Anfèt, nou te kontan gen w ansanm avèk nou. Deja, m ap remèsye nou tou, e paske nou te chwazi envite m. E deja, m ap swete w bòn jounen. Ah bon, mèsi. Mèsi, Rose. E m swete w kenbe rèv ou, ok? Ou pa lage. Mèsi, mèsi. Ok.